Hello hello, nou voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki ap gade videyo sa. Videyo sa se yon videyo ke tout moun ta dwe gade. Pataje l de l'un à l'autre pou tout moun kapab wè videyo sa. Jenn gason sa w ap gade la, li rele SPS. Se yon jenn gason ki pran yon riz ke li pa gen ponyèt. E se fason sa ke li menm li fè lajan. Paske li pa gen anyen l ap fè, se nan fason sa li fè lajan. Videyo sa gen yon gwo leson ladan l. M ap konseye nou pataje videyo sa bay tout moun pou plis moun ka wè videyo sa. Ann swiv sa k pral pase. Bon, sa ap mennen, mesye? Wi, bro, depi maten la, mesye. Shit. Vwala ke chak moun ki ap pase, yo wè l, yo mete yon bagay nan kòbèy li. Ann swiv. Kòman w ye? Nan yon travay m te ye, epi sa rive. Ou ka fè m kado bagay? Bagay ou bezwen? Nenpòt sa w ban mwen, Bondye ap beni. W ap toujou ban mwen? Mèsi anpil. M pa gen plis. Yon lòt pwochèn fwa. Bondye beni w. Ou ka pran mete nan pòch mwen pou mwen, silteplè, si yon lòt moun pase pou m pa pèdi? Sa pa pwoblèm. Mèsi anpil. Bondye beni w. Mèsi anpil. Mesye sa fin ede l nan fason li kapab epi li ale. Mesye sa ap soti nan yon match foutbòl epi li ap mache. Li ak telefòn li, li ap chat, ap ekri, epi je l tonbe sou mesye ki endikape a. Bonswa, Bondye beni w, kòman w ye? Trè byen. Ok. Silteplè, ou ka fè m kado yon bagay, menm si ou te ban mwen sa w ban mwen, Bondye ap beni w. Mèsi anpil. Ou ka mete l nan pòch mwen pou mwen, silteplè, pou van pa pran l? Bondye beni w. Tan ba w telefòn nan, ou pap ka sèvi avè l. Sèl ou gen? Sèl li gen. Ou kwè e sèl ou gen? Si m te gen lòt, m ta pa t ap pwoblèm. Ebyen se jan nou wè l la timoun. Pafwa w ap ede yon moun epi moun nan se sou blòf li ye. Se yon fason l ap fè pou li kapab pran kòb nan lari a. Ebyen fè mesaj la pase. Oh! Apa l te gen de ponyèt? Gad kijan m sezi. Pa bay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.